Bon, mezanmi, nèg k ap manje nenpòt bouboun yo, m vini avèk yon SOS pou m di be careful. Ti fanm nan byen sexy, byen kanpe, bon bagay. Epi mwen m se yon nèg ki renmen manje, m ouvè pye, m al manje. Kounye a la, men gwosè dyòl mwen, m pa ka bwose dyòl mwen, m pa ka menm manje, ata manje cho, m mèt soufle l, m pa ka mete l nan dyòl mwen. M sot kay doktè la, doktè di piti jan m wè dyòl la ye la a, dyòl sa se yon dyòl ki rest in peace, ou konprann, dyòl la dead. Dyòl la mouri, dyòl ke w genyen an, ou pèdi l, pase w al antre nan yon kote dyòl la pa t vle antre. Mesye, fèt atansyon, paske pou sa k rive m nan pa rive nou. M pa vle moutre nou dyòl la, se pou sa k rive m nan pa rive m. Bon, kòm m konnen e pa sèl mwen menm ki deyò a, gen anpil nèg ki deyò a ki gen pwoblèm dyòl la tou. Fè videyo pa w. An nou fè li on awareness pou n moutre tout moun ke lè w manje move manje, w ap kaka. E pa yon kaka, e pa kaka di, w ap kaka dlo, ni nan bouch, ni nan mounda. So m fè videyo m, m kwè ke tout moun dwe fè videyo pa yo tou, paske dyòl, gwo dyòl pa nan kaka avè w. Mesye fè videyo nou, m konnen gen anpil nou menm ki deyò a la, dyòl nou santi, anpil nou menm ki deyò la gen gwo dyòl. Al manje move manje, epi medam, medam, tonnè kraze m, lave mounda nou, konprann, lave mounda w, lave l. Pa vin di oh I'm cute epi lè w ouvè pye w e mouch k ap swiv ou. So m fè videyo m, medam yo si n fache, fè videyo pa nou tou. Bon, m ale.